Moun k ap gate chanpou sa konsa. Lage te jou m achte yon chanpou m lave cheve m. Men chanpou a fini m pa ka wè. Ki moun k ap fè m bagay sa anndan kay la? Bon m konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè. M ap vide yon dlo piman ladan. M ap vide piman ladan. Lè moun nan ap lave je l, l ap lave tèt ay, pou piman pran y nan je, pou y pran y nan tout kò ay nèt. M fè l kite chat. Hey! Tande w kòmanse nève m nan. Maten m bat li, a midi m bat li, aswè m bat li, m pa vle kite chanpou granmoun nan repo menm anndan non. Sa chanpou granmoun nan achte met anndan m rete la sèl nan chanpou la, sèl nan chanpou la m rete maten, midi, swa, chanpou la pran baton. Okontrè la, jan m wè m ye a la fò m ta fon frape ankò. Jiskaske chanpou a fini granmoun chanpou a pran baton. M al fon frape ankò. Granmoun sa w mete nan chanpou a, ti kal m pran nan chanpou a, m al lave tèt mwen. Met ladan. Granmoun nan ti ayayayayayay. Ou manke pran. Men monchè, pran met piman ladan granmoun.